Sandra pitit. Sa k gen la? Mwen an? Ban m di w, m bay Lucienne 3 kout kouto. Kisa? E si w konn ki bò m ba l 3 kout kouto a, kay Théodore. Poukisa w fè sa? A pa se yon mechan w te ye? Ou menm ki te aksyonè konsa? Ou menm ki mechan konsa? Non, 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 m pa t janm panse sa pou ou. Gade Sandra k ap di moun mechant aksyonè. Ou bliye si w t al kay ougan pou w te manje fay la? Wi, paske m te vin rakonte w afè m ki fè w ka wè m te manje fay la. E m ap di w yon ti bagay, m t al kay ougan pou m manje fay la, e si m jwenn pou m remanje l, m ap remanje l met sou li ankò. Ah bon! E nèg ou an menm, li pa konnen si se yon malfektè w ye? Kiyès ki pral di l sa? Pa gen verite k pa devwale non. E li konnen, li pa konnen, l ap toujou rete la. Ou wè nèg sa a, li pa ka kite m. Ou menm tou, fò w aranje pye w tou wi, paske lapolis ka dèyè w la pandan m ap pale ansanm avè w lan la. M pa bay lapolis regle anyen pou mwen non. Ebyen ret tann pou wè cheri. Sa m fè a m fè l nèt. Antouraj ou di m son ti frekan. Nou sot nan klas sosyal diferan. Sa pa anpeche nou fè dife pran. Sitou lè w avè m m ap ouvè kò m tankou on ti pedan. Cheri ou fè m vin womantik. Ou fè m santi m byen, m pa ka ba w manti. Ou wè avè m ou pa gen avni, ou gentan ranplase m pa on lòt san w pa mande m avi. Cheri ou son fanm marye, mwen son varye, se mwen nan m te vin gaye. Yeah, mwen pa t vin pou m rete, toujou di fò m remèt chak fwa m prete. Se pa vle m pa vle avè w, se pa renmen ke mwen pa renmen w, cheri n pa ka ansanm. Cheri n pa ka ansanm, yeah. Se pa vle m pa vle avè w, se pa renmen ke mwen pa renmen w, cheri n pa ka ansanm. Cheri n pa ka ansanm. M te fin abitye, mwen te jwenn ma dikte, men se domaj ke nou pap ka soude. Mwen son fanm marye, mari m dwe respekte, se mwen sosyete a gen pou l kondane. Mwen ap kondane, mwen ap imilye. Yo pap aksepte paske se fanm mwen ye. Ou konn jan sa ye, jan yo ka jije m. Tanpri ann kanpe, cheri, n pa kontinye. Non, nou pa ka ansanm, se vre ou ansanm. Nou ta vle n ansanm, men fòk nou t ansanm. Se t on ti moman nou te dwe aksepte. Se t on kont de fe ki pa reyalite. Ki mirak ou jodi a la, chanje ide? Sa k pase? Enben, m vin kote w. Chanje ide? Chanje ide nan kisa? Paske w konnen m renmen w. M panse jodi a la e desizyon w pran pou renmen ansanm avè m. Hey! Alò m tande se yon dyaspora w ye? Mwen menm m te janm fè bouch mwen di w dyaspora? Dyaspora, m se di sa chè. Wi, dyaspora m tande w ye kounya. Si m byen konprann la, kamyonèt sa a se pou ou? Pou yon zanmi m li ye, pou yon zanmi m. Èske m te janm wè bouch mwen di dyaspora? Ou panse pawòl yo chita? Pawòl yo mache cheri. Oh, m gon dam k ap achte yon kay nan men m, li di m se ou menm k ap peye l pou li. Ah cheri, se bagay sa ou di m non, mèt ale. Paske bagay sa m pa konn bagay sa w ap di m nan la non. Kote m chita nan la de pwòp lè w rele m vin kote w la, kounya la gad sa w ap di m. Bagay dyaspora, èske m te di m dyaspora? Bon, e sa m tande? A pa sou fek ou te ye? Ou mèt ale tande papa paske bagay sa m pa gen anyen pou m di avè w. M bagay sa w ap di a papa. Mwen te wè w jan m dyaspora. Manzè gade kòman sa fè moun pou mwen wi. Paske manzè vin ap bay sa, m kote sòt sa bagay sa lap di an la, men manzè ap vin fawouche mwen, m sesi m dyaspora, m sesi m sela. Genlè bagay sa fèm bay manzè, oh. Mezanmi, pou jan m konnen m entèlijan, pou m fin pran nan kou sa la, hee, m pa kwè e non fo dyaspora m ta pran non, franchman. M gentan bay nèg la tout plezi sa, m al nan lanmè, m al nan pisin, m al nan restoran, misye poko janm ka ban m kòb kay la, hee, m pran nan fo dyaspora. Franchman m pran nan fo dyaspora. Jodi a fò m kraze bon bout lari a bòs. Bon m alo atis. M tande w pale de yon bon bout lari menn. On patnè menn, li konn a yon ti mouchwa nan men l menn. Misye a yon wout sou li a yon ti mouchwa nan men l rete a. E misye depi fwa po sèlman l brase w menn. Misye bon sou tout frè. Li pran tout sa sou nèt frè. Wè, misye avan misye kwaze m frè. Misye pran tout kòb sou mwen frè. Oh. Wè, jodi a mwen, ey, wè, ou pa konn ki bò li rete nan liy nan oubyen? Wè dèyè l m ye menn ou di m pa konn kote li rete ankò frè. Kyèt mesye, fò m ta jwenn misye menn, sa n ap fè menn? Frè, wè mwen menm jodi a depi m jwenn a misye 2 zo m pèdi. Misye anba la, e anba la li te fouye m. Degaje, ann al dèyè misye. Ann ale frè. Pitit, si w gen yon kondisip ou ki vle pran mennaj ou nan men w, antanke fi, kisa w t ap fè? Sa m ap fè antanke fi, M ap fè tout sa k posib pou m fè manzè kite nèg la. Ah bon. Enben pitit, e konsa, kondisip mwen, m gon yon nèg li bezwen pran l nan men m. Ti dam ki rele Lucienne nan, ou sonje lè m t al nan fèt Sandra, e jenòm ou te wè k t ansanm avè m nan, pa vre? Wi, m te wè jenòm nan. Ebyen, ti dam lan pa wè kiyès nèg pou l pran, se nèg mwen l chwazi pou l pran. Antouka, gon jalouzi k monte m, m ba li 3 kout kouto. M pa konn si l vivan, m pa konn si l mouri. Ou menm ki fè aksyon sa? Sa w di m la? Ou ba l 3 kout kouto Mimi? 3 kout kouto. Bon, ou pa konn si manzè pa mouri? M pa konn si l mouri, m pa konn si l vivan. Tèt chaje. Pitit, konsa tou m gon dyaspora k ap vire m, k ap tounen m pou yon kòb kay, se menm kouto sa m pral prete w, prete m pou m fout 3 kout kouto tou. A menm san sa ou te tiye manzè a, fò w prete m li. A menm san an, m ap tiye misye. Ou pran nan fo dyaspora? M pran nan fo dyaspora. L ap vire m, l ap tounen m yon kòb kay pou l ban m, l pa janm ka ban mwen l. M ap fout l 3 kout kouto depi m kwaze avè l. Jodi a e bon bout lari an li ye, yeah, ti mouchwa, li pran m fè sa pou di sa m vle di. Telefòn tout bagay nèt nan pòch bon bout lari an li ye. Yo men misye kisa? Yo sa m kwaze ak pa. Kwaze kisa? M kwaze bon bout lari an, nèg lari an, epi dan. Ey, fè sa w pa fè. Fè sa n ap fè a, mesye, pou nou pa konn kiyès ki bon bout lari an, mesye. Se nou n ap pale la a. Kwaze kisa? Wè mouchwa sa pa anyen jodi a. Mouchwa depi w fè sa w pou di sa m vle di, ti mouchwa. Ti mouchwa depi w fè sa w pou di sa m vle di, ti mouchwa. Non se la. E pa konn kiyès ki bon bout lari an la, mesye. E pa ou menm ki pran kòb mwen an. Gade misye. Yo lage m, lage m. Ou pa pran kòb mwen an, frè. Gade, gade misye ansanm avèm. Pa pran kòb mwen an, frè. E pa pran kòb mwen an, e ou k ban bout lari a, e ou k ban bout lari a. E ou k ban bout lari a, frè. Bon, e ou k ban bout lari a, e ou menm. E ou menm sa ti mouchwa fè. Ha? Ye, mezanmi, ou pa pran kòb mwen. Yo, wè sa. Jodi a, wè, w ap kale m tout, misye fè m pou wonte menm. Jodi a w ap kale m kòb mwen, frè. W ap kale m kòb mwen. Bon, sa nèg sa yo gen la nan lari a la, yo bezwen pran bous moun, yo pran bous moun nan lari a. Yo, ok, André, ok. Ok, kisa? W ap ban m kòb mwen jodi a. M ap ba w kòb ou. Wi, ou bon pral wè, e ou k ban bout lari a, e ou k ban bout lari a. Ou menm ki ban bout lari a. Ou menm ki ban bout lari a. Sa, sa. Ey, sa k gen, mesye? E ou k ban bout lari a, e ou k ban bout lari a. Ou k ban bout lari a, w ap vin san ankò menm. Ti mouchwa k ap fè m jodi a. Ti mouchwa fè m sa? Ou menm ki ba ti mouchwa ap vin pale la. E nèg la ti mouchwa. Non, monchè, la misye ti mouchwa. Ou genlè pa konn. E pa tè mouye menm. Ay, te patnè, oh. Wi, misye ti mouchwa yo menm. Kolòn. Ey, bòs mwen patnè mouye menm. Gade misye, gade kòlèt mwen menm. Ti mouchwa fò sa. Ti mouchwa. Ti mouchwa fè sa ya, m bon kalòt deja. Li menm, li fè nou sa tou, mesye. Wi, e kounya mwen, ou pa yon wout la sou ou vre menm. Mesye, E pa ou menm non. E la m kwaze a misye, mesye. E la m kwaze, kote ou wè misye kanpe a? Kounya ou manke tiye nèg la pou ti mouchwa. La, nou kwaze misye la, nou menm, nou a de, nou kwaze misye la baz. Misye rale mouchwa, li genlè fè yon bagay avè l menm. Li fè nou tou de ap goumen menm. Pipo tande, ou pa tire ka, ou pa tire ka de pou yo. Ou te pran kalòt? M pa ou de non kalòt. Kalòt pale avè m. Nèg la sa wè kòm kraze m, kòm kraze m. Wè, men nou chifonnen nèg la, gade sa w fè M ba w kou kalòt, m ba w kou. Wè, men tout sa espo fè. Pou m te di w men nan pa fòt nou menm ki fè n ap goumen. Depi anba nou wè misye kanpe la. Epi tou lè m ap rive sou li. Epi tou, nou di misye, ou a kòb nou antre pran depi avan yè a, ou pral ban nou l. Misye annik rale mouchwa l souke l, bon m pa konn sa k pase mesye, bon m vin pa gen kontwòl. Malfektè fini baz. Wi men. Malfektè fini. Wè, ban m di w, ban m ap mache a misye. Bagay n ap pale. Nou kwaze misye a baton, misye pa bon kalòt, m pa menm gentan tire baton an. Ou pran kalòt? Wi oh, bon kalòt monchè. Bon kalòt mesye pran. Bon kalòt, mesye. Se pa jwe non men. Mesye, wè mesye, fòme nou 4 sa ki reyini, mesye fò n veye zo nou pou ti mouchwa pa tiye nou mesye. Wi, mesye n pa ka mouri, nou mèt pran. Bonswa cheri. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm. Sa fè m plezi paske m yon bèl timoun tankou w ap pase nan zòn nan. Ki bèl kreyòl sa? M pa twò lwen non, se pase m ap pase. E sa k fè m kanpe la mwen menm, se paske machin mwen gen yon ti pwoblèm, m te vin bay fè elektrisite la ban mwen ki fè m kanpe la. Kòm m pa ko wè bòs la la, e sa k fè m fè ti kanpe la ap tann bòs la, mwen m pa ko wè bòs la, èske w p ap tann li toujou? Si e bòs la te èske m t ap tou al depoze w kote w prale a? Ou pa bezwen enkyete w, jis ban m nimewo telefòn ou pito. Kolangwèt mesye, atò lwa yo genlè panse yo se raketè wi. An wap sèvi yon lwa, wap sèvi ogou feray danmbala epi tou pòv, ou pa gen yon dola nan pòch a w, en. Yo pa vle m mande pou yo vin ban m yon boul bòlèt pou m jwe epi pou m fè doujan pou m kite mande. Se pa tchatcha pou nou e fè disparèt, en. Nou menm pe chèche tchatcha pou m brase lavi a, men m pa wè tchatcha. Nou ka fè tchatcha disparèt, men nou pap ka fè menm e disparèt. Nou pa vle m mande, se pou nou ban m boul bòlèt pou m kite mande. Toutotan nou pa leve m atè a, nou ban m yon boul bòlèt, oubyen fè m jwenn yon loujan atè, m pap janm kite mande. Se nan mande a m pe brase. Se pa nou bliye m, sa n ap fè ake m? Wi manmi, wi papi, si w te wè mizè m pase, m ape rele m pase mizè grangou, m pase mizè pa manje, lè m wè m pa ka manje, lè m wè m pa ka dòmi, m pito mande charite, m pa gen moun k ape ban. Sè a, ou pa gen pitit? Bon, pitit fi mwen, pou grenn dola ou ban mwen an, w ap poze m kesyon si m pa gen pitit la. Sa pa gen pitit mwen regade w. Ou menm, ou pa gen manman ak papa, en? M panse si w te gen manman ake papa, yo pa ta kite w soti ap vann bout anlè w konsa. Yon bèl doumwazèl tankou w. Aranje w nan lari lè w ap soti. Douplase w douvan mwen. M pe mande pou grenn dola demwazèl la pe ban mwen, o pè a ou pa gen pitit? Sa pa gen pitit mwen, regade w. Depi yon moun pe mande se pitit li pa genyen, en? Kounya madanm mwen bon la, m panse kounya la nou pral byen trip la, nou pral fè egri yo sezi, egri kap megri, li fèk kare egri kounya. Ay kounya madanm mwen fin bon la nèt, pa gen okenn pansman la kounya. Kounya Mimi ou aa. Mache, mache. M pap mache mwen menm. Mache. M pap mache mwen menm. Si w wè sa w ap mache wi. M pap mache. Ah, egri k ap megri. Oh, sa w gen la cheri? Non, rèv wi m ye la. Sa k pase? Ou konnen m wè mwen menm k ap mennen zonbi Mimi. Sa w di m la? Oh. Jan m wè a la sanble l ap reyalite wi. Kòman sa cheri? Gwosè bagay sa? Ah, mezanmi. Depi yo kòmanse antre nan granmoun konsa, tan yo frekan. Kisa m gen la pou, gad kòman m abiye la pou granmoun nan di m ap mache vann kò m nan. Mesye o. Depi maten m chita la m pa ko wè ki bò manje m ye non. M santi m raz kote m chita la, m grangou anpil la e li prèske fè midi. M pa wè ki bò manje midi ap sòti la non. Kyèt. Jan m grangou la menm telefòn m ap sone, kiyès k ap rele m la? Sena? Se ti dam ou te bay nimewo a lè w te vin ranje machin nan. An! Ti dam m te rankontre lè m te vin ba fè elektrisite machin mwen an? Wi. Bon, m ta renmen rewè w ankò, m ta renmen rankontre w tou sa. M pa konnen kòman w ka fè sa pou mwen. Ou ta renmen wè m? Pa gen pwoblèm non, ou ka toujou wè m paske dèfwa m konn pa fè anyen bagay sa yo. Enben, an vandredi w ap disponib? Enben ok cheri, pa gen pwoblèm. Vandredi n ap wè tande. Ah ok, pa gen pwoblèm. Pase bòn jounen. Enben dakò. Kèt mesye, gad jan m grangou mesye epi tout sa nan vin rele m li bezwen wè m. Kòb li bezwen nan men m, bon m pa gen yon goud, si manzè gen kòb e m pa gen kòb non monchè sa m pral fè a ti dam nan la ah. Ah bon, mwen menm? Wi, nou nan lapolis, m tande gon ti dam ki mouri se ou k touye l. Ah bon? Ti dam ou t ap pale m de li. M te ba l 3 kout kouto vre, men m pa t ba li l pou l te mouri. Ah men, nan lapolis. Ou sezi. Ya wi. Awa m gen kè vre. Kè w fè bip jalouzi. Ah, e blag ou t ap bay la? Blag li ye. Mwen di la, li pa bon lè w ap fè. An Mimich, kounye a la se e dam sa ki ba w konsèy pou al pike ti pitit la lakay la, pa vre? Hein? Se li k konnen. E mwen k konnen? E mwen k konnen? Kòman sa m kòman sa kisa? Oh, pa non misye dwòl papa. Kòman sa kisa? Ou e ou k ba l konsèy pou l al pike lòt la lakay la? Ki fè l t al pike lòt la lakay la? Oh, jan n ap pale la m konn kisa n ap di la. Ban m di w yon ti bagay. Kòman sa Mimi? Ou wè, sonje w te di m konsa dezyèm pati a. Se ou k ap pran l, enben konnya la m nan kò w. Ou nan kò m? Anben Bondye fè m bay non deja tande. M bay non nan lapolis deja. Hehe. Y ap vin dèyè w tande. Y ap vin dèyè w tande. Ah bon, ou bay non m nan lapolis? Wi, m bay non nan lapolis. Enben m ap tann sa k gen pou pase a. Ou gen pou wè l wi. Ou gen pou wè ma madanm. Enben m ap tann ou, m ap tann ou. Enben w ap wè, w ap wè menm. W ap wè menm. Ok, Bondye fè tou yo ba l terapi. Ou fèk kare fè jalouzi, yo fèk kare fè san. Bèl fanm, ou gen la dòmi. Gade je w non, revè w kounyela m pral kenbe dyaspora nan yon sachè marinad. Wa sonje m te di w depi dyaspora te vin pou rakèt, m ap di w sa nan dòmi. Ou genlè bliye m te di w depi w misye te vin pou blofe w, m ap di w sa nan dòmi. Epi jodi a bèl fanm, m vin di w sa nan dòmi. Revè w kounyela pou al kenbe dyaspora w la nan gwo sachè marinad k ap devore marinad. Revè w bèl fanm, kouri al kenbe misye. Kòmsi m pa ka dòmi pou mwen m lakay li. Sa k ap pase m la? Yo, Pipo. Yeah. Nan wout la, ya gon mouchwa. Mouchwa pwisan anpil wi. Sa m te di w menm. Vrèman, misye annik parèt yon kote de nèg yo, m pa konn sa nèg yo te gen avè l, li fè nèg yo tonbe ap goumen antre yo. A, len te ka touye lòt wi. Men, se pa nou menm ki parèt, nèg sa yo, len touye lòt wi. Len t ap touye lòt rapid. A, m ta di w sa menm. Bagay byen rapid, len t ap touye lòt monchè. Sa pou n fè pou misye la menm? A, m pa wè sa pou n fè pou misye ankò la non. N ap fè yon fason pou n pale a nèg yo, apre sa. Dèyè mòn gen mòn monchè. Nou pral janbe dlo. Yeah. Si misye soti la, li pa dwe fè yon bagay ansanm avè m. Malerezman misye pa la, m ap di sèm ki fè. Dat misye soti la, m pa janm wè l. Ou pa bezwen sezi fo dyaspora. Oh oh, dat ti chache marinad li nan men l. Te kwè dyaspora ye? Dyaspora pa manje marinad? Bon, poko. Aprè tout plezi sa ou m fin ba ou, kote kòb kay la? A cheri. Kot kay ou t ap achte pou mwen an? Ah, e pou kòb kay la ou t ap, e pou kòb kay la ou jwenn mwen? Chè, oh oh, fo dyaspora. Rèv la pa ban m manti. M te wè sa nan dòmi, m te fè rèv la. E pale, te pale m de ou, fò m te E vre? Rèv la pa ban m manti. Yo di m ou renmen dyaspora, dyaspora. Gade figi m pa ret sou ou ankò tande kokorat, m pa ret sou ou ankò. Ou wè mwen k pa ret sou ou. Eh eh, ale kokorat. Mache, mache, mache. M pap mache mwen menm. Mache. M pap mache mwen menm. Mache, m di w mache. Oh, sa k rive m lan? Lucienne genlè pa konn a kiyès li annafè? Enben m pou li kounya. Cheri, jan m wè w kanpe la, gen yon poto pran. Sa k di w m pran poto? Oh cheri, jan w kanpe la, yon poto pran cheri, bèl ti blòdè tankou m. Santi bon, hein. Epi tou w ap pran poto nan men yon vye mawozo. Hein, sa k gen menm? An pasan non pa m se Evens. Lage men m mesye. Oh cheri, kijan lage men w lan, hein? Cheri, ou pran poto, m vle etire w, hein, m vle etire w nan zòrèy, nan mi zòrèy la, de. Se avè m ou te ye, ou pa t nan pran poto sa vin kanpe anba solèy cho sa, anba pye bwa bay, w ap tann nèg. Kòman moun renmen moun? Ou gen machin? Oh cheri, m pa gen machin pou le moman la, men alavni m ka genyen l. Enben se yon nèg a machin m ap tann la, m pap ka renmen avè w. Lekòl la limenna po wouj. Pitit! Hey! Si m ta di w nan sa m pran la, w pa p kwè m. Nan kisa w pran? Oh oh, nan fo dyaspora! Sa pa etone m. M te konn sa deja. Ah, w te konn sa? Oh oh. M konnen, m konn Senatus trè byen wi. M te di w sa, m pa t vle antre nan bagay moun ki renmen pou m pa twonpe. Oh oh, m pran nan fo dyaspora pitit. Lè m al chèche nèg sa èpòt, m te wè sa, jan m te wè l vin a yon dyakout sa, m te tou wè nèg sa pa yon bon dyaspora. Fò m te tou wè sa. Yon bout dyakout nan men l, si w konnen nan jaden manyòk li prale, fò m te wè nèg sa pa t yon dyaspora. Enben sa te konprann. E blofè yo ye wi pitit. M pran nan fo dyaspora. E kòman w fè dekouvri l la menm? Oh oh, m bare nèg la ap manje yon bòl marinad nenpòt 700 marinad pitit. Wi, m bare l nan yon bòl marinad. Sa w di m la a? Wi. Kisa l fè lè l wè w la? Oh oh, li sezi. Di reyaksyon w menm. Ah, m p ap kache kay la ankò pitit. Bon. Yon fo dyaspora m pran, m pa gen lajan. Mwen menm, depi lè w te di m konsa se Senatus ki dyaspora, ki mari w lan, m te gentan retire espwa m sou ou paske m konnen Senatus pa dyaspora, kote l pral jwenn kòb pou te ba ou pou te achte kay sa a? Ou te ka achte kay pou kont pa l epi l pral achte kay ba ou. Ou te konnen l pa t dyaspora, ou pa t janm di m sa? Mwen menm ki pou te di w sa? Ah, mache. Non, mwen m pa rantre nan bagay moun ki damou. Oh! Se mwen k ap pran cheri. Lè sa m pran nan fo dyaspora cheri. Antouka, m swete w pa di m move moun, paske m gen lòt moun ki sou dosye kay lan, si w pa gen kòb la m ap oblije vann yo. Degaje w pitit, degaje w, vann kay la paske mwen m pa gen lajan nan fo dyaspora m pran, m pa gen kòb, degaje w vann li. M pa Omwen mwen menm depi m jwenn moun k ap achte l pou ou, m ap fè w konnen. Ebyen ok, men pa gen pwoblèm non. Dakò cheri. Oh Mimich kòman w ye? Mwen byen, e ou menm? Anfòm wi. Kote w m t ap vin la, ou genlè ap sòti. Soti mwen soti la wi. Enben w p ap gentan tande m yon ti moman? Men ou mèt gentan di m wi. Wi. Ou sonje ti dam lan m te eksplike w m te pike la a 3 kout kouto a, Lucienne? Nan kiyès? Enben pitit, sa k rive m la, m fè yon rèv m wè kote se Lucienne k ap trennen zonbi m. Oh, zonbi w menm? Zonbi m, l ap trennen l, l ap mache avè m. L ap di m mache. Sa w di m la? Oh, enben pitit leve tou. Ou konnen depi aksyon sa te rive pa fin pase. Bagay la, li p ap rete konsa. Ou menm leve pye w mache. Si se yon lòt kote ou ka ale, eseye al yon kote oubyen al kay yon ongan, oubyen pou chache yon fason. Paske li pa bon konsa non. Paske ou konnen sa w te vin fè a, li vin pa bon pou li non. M ap jere sa. Li p ap ka pase konsa menm. Wi, li pa bon konsa. Oh, leve. Cheri, ou konnen m fèk aprann ke se nan aktris pa nou an ki fo dyaspora. Kòman eksplike sa? Kòman m eksplike sa? Vin pran pòz ou pa t konnen. Oh, m pa konn sa. Li pa zanmi w li ye? Wi, zanmi m, men kòman eksplike sa, èt fo dyaspora? Wi, fo dyaspora, li di Daniz ke l se dyaspora, bagay sa yo poutan. Ki Daniz? Se pa Daniz k ap achte kay nan men w lan? Zanmi m nan k ap achte kay la nan men m. Sa k pase? Sa k pase? Eksplike m. Ebyen, li pa, misye pa yon dyaspora vre. Et le pire, Daniz bare l nan yon sachè marinad. Blofè sa yo! Dyaspora pa manje marinad? Kòman pou l manje marinad la? Marinad se pwodui lokal, li ka manje marinad, sa k pase menm? Marinad? Yon dyaspora, dyaspora ki bon dyaspora, sa l pral chache nan marinad? Oh! L ap manje pizza, lasagna, bagay sa yo? Oh oh! Men. M nan cho la wi. Sa vle di Daniz chita ke li pral achte kay, li gon dyaspora ki pral achte kay pou li. Kè m fè m mal pou li. Poutan son fo dyaspora. Fo dyaspora. M poko janm sezi konsa. Kè m fè m mal pou li paske kèlkeswa lòt moun ki vini avèk lajan kay lan ban mwen, m ap vann li. M gentan pase trè sou Daniz. Bon, poukisa l oblije bay manti sa la? E nou tout gason ki konnen sa. Oh, pa melanje m nan bagay sa, pa melanje m. Men ok. Wi manmi, wi papi, si w te wè mizè m pase, m ape rele m pase mizè grangou m pase mizè pa manje. Gade yon bèl ti granmoun k ape mande sa w wè. Ou gentan ti ti granmoun nan la. Sa w wè byen kanpe. Lè m te jèn gason mwen menm, fò m se fyaw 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 wi yo te konn ap kouri dèyè mwen. Fò m se avèk bale wi yo te konn ap kouri dèyè m tankou gòl pou yo degole mwen. Lè m te jèn gason m pa t jwe non m te bo gason pou jis kounyela bo a toujou rete wi. Trè skinny. Sa w wè? Ou damou. Lè m di w bèl la, e pa renmen m renmen w non frè a. Ti kò la ou pa renmen m, m te renmen w tou. Ti kòb m mande w benyen vin pran nan men m la. Bann limena fokèz. E ou menm, desann volim bagay ou an mwen silvouplè, desann volim nan. M pa konprann, sa w vle di la? Desann volim nan m di w. M desann li wi, kisa ankò? Ti penbèch ou an mwen wè kap fèm wèl nan dòmi kote lap trennen zonbi m, dil pou mwen silvouplè, si gen pou fè wè nan dòmi se ou poul fè wè nan dòmi paske ou m wè k tounen ti chen tout tan nan dèyèl. Mwen sòti nan gran bitasyon, dil pou mwen ankò, anyen pa ka rive m, pa ka fè mway. E sa sèlman w tap di? Kòman e sa sèlman m tap di a? M ba w bay yon nouvèl pou mwen. Ou vin deranje m la. M ap tande ti mizik mwen byen pwòp mwen la ou vin deranje m la. Enben antouka, m ba w bay nouvèl la w ap bay li. Ou pa santi w wont? Kòman pou m wont lan? Mwen menm ou menm m ta pral gade deyò a la si lapolis pa nan mouda m dèyè a la. Sa m bay lapolis regle m mwen. Anben oke, dakò tande. M byen kontan. Oh oh! Al brase misye papa. Gade yon seri mesye. Yo, bro, frape m men. Granm maten sa w vin frape moun nan lari a la. Genlè patnè a te frape avè m nan wawou sa l te ye. Epa m pèdi telefòn mwen. Chak jou m leve cheri se ak ou m ap panse. Depi m kole je m ap. Di monchè, kòman w twouve rankont sa jodi a? Oh, rankont lan fè m plezi anpil. Paske m te tèlman anvi wè w. M santi m kontan, m santi m rejwi paske depi lè m wè w la, m te pran nimewo telefòn ou an. M santi fòse wè pou m ta wè ankò paske m ta m byen rankontre avèk yon moun ki gen gwo pekto, yon bo gason. Anfen, m santi m vle retounen wè w yon dezyèm fwa ankò. Cheri, m t ap tann rankont sa anpil baby. Paske e pa tout nèg ki gen chans sa pou jwenn yon bèl gemèl tankou w. Tout nèg pa gen chans sa, men Bondye ban m chans sa m p ap kite l ale. Sa fè m plezi anpil paske m jwenn chans sa li ta wè m chita bò kote l. M ap gen yon bèl fanm nan men m. Li difisil pou yon gason tankou m ta jwenn yon. Sèlman, m M remèt ou kè m, m pa ta swete w fè m fè jalou non, paske m remèt ou kè m, m pa pran anpil tan pou mwen, m pa ta swete w fè m fè jalou. Ou konnen ke m renmen w anpil. Paske m tèlman jalouz, anfen. Monchè, m pa ka jwenn yon bèl. Ou wè m gen pou m vwayaje la, anvan m vwayaje, m ap marye ansanm avè w. Ebyen oke, m ta swete sa. M pa renmen viv mwen an ditou. An pasan, kote machin nan? A cheri, machin nan la, ou konnen ke m fin bay bèf la sèvis la nan mwen fini. Kounya la, l ap ban m yon ti pwoblèm nan radyatè a, l pa ka kenbe dlo. M ba li la, li garaj, m panse yon semèn la, fò l ta ban mwen, paske m pa ka mache avè l. Se te yon bèl timoun tankou m, m pa ka kite w apye, se sou machin an sou li. Bon, m ak machin sa, lè l fin ranje e ou m ap bay l. Ooh m tap kontan. Pwochèn fwa m ta swete se sou machin pou nou sòti wi. Wi m panse se bò sa pou mwen semèn sa depi l ban mwen l map tounen l cheri. Sandra pitit humm ou konn sa k rive m lan. Sa k rive w? Pwoblèm pitit. Ou sonje Lucienne? Ebyen mwen wè Lucienne kap trennen m nan dòmi lap trennen zonbi m nan dòmi. Move siy wi. Lap fè zonbi m mache. Move siy. Men, fò w konnen tou, aprè sa k rive l la, l pa t ap janm rete gade w konsa. Ou bay moun nan 3 kout kouto, ou panse l p ap reyaji? Hum, ou panse l p ap vanje? Ret la pou wè. Enben, Lucienne menm pa konnen ke m sòti nan yon gwo abitasyon. Sa ka rive. Men gon bagay ki di w cheri, dèyè mòn gen mòn, gen dyab pase dyab. Enben, n ap swiv, n ap tann. Antouraj ou di m son ti frekan. Nou sot nan klas sosyal diferan. Sa pa anpeche nou fè dife pran. Sitou lè w avè m m ap ouvè kò m tankou ti pedan. Cheri ou fè m vin womantik. Ou fè m santi m byen m pa ka ba w manti. Ou wè avè m ou pa gen avni ou gentan ranplase m pa yon lòt san w pa mande m avi. Cheri ou son fanm marye, mwen son varye, se yon nonm de fin gaye. Mwen pa t vin pou m rete, toujou di fò m remèt chak fwa m rete. Se pa vle m pa vle avè w, se pa renmen ke mwen pa renmen w, cheri n pa ka ansanm. Cheri n pa ka ansanm, yeah. Se pa vle m pa vle avè w, se pa renmen ke mwen pa renmen w, cheri n pa ka ansanm. Cheri n pa ka ansanm. Mwen fin abitye, mwen te jwenn adikte, men se domaj ke nou pap ka soude. Mwen son fanm marye, mari m dwe respekte, se mwen sosyete a gen pou l kondane. Mwen ap kondane, mwen ap imilye. Yo pap aksepte paske se fanm mwen ye. Ou konn jan sa ye, jan yo ka jije m. Tanpri ann kanpe,